Nan videyo sa nou pral wè avè m kòman nou kapab kreye yon kont sou Shein e fè kòmand nou sou li. Alò, si toutfwa e ou poko genyen l, ou pral monte sou App Store dabò pou al telechaje aplikasyon an. Oubyen si w ap itilize Android, ou prale sou Play Store. Nou prale la, m ouvè App Store mwen, m al chèche aplikasyon an ki se Shein. Ok, Shein, ok, men ni li monte la. Yon fwa li monte, mwen seleksyone sou li. Etan done ke mwen menm mwen gen kont pa m nan deja, w ap wè la, li make yo mande m pou m ouvri aplikasyon m nan. Ou menm si toutfwa ou poko genyen l, w ap telechaje l dabò, apre sa pou w ouvri l. Yon fwa ke ou fin ouvri li, ou vin antre sou li konsa. Ou wè la sou ikon li vin parèt sou ti espas sa kote ki make mwa. Youn nan bagay ke w kapab, lè w rive la kounye a, kisa w pral fè? Ou bezwen pou w kreye yon kont. Yo mande w la anlè a pou w konekte oubyen pou w enskri. Si toutfwa ou gen yon kont sou Shein deja, ou kapab konekte, men si w poko gen youn, ou sipoze konekte. Mwen menm la m ale, m al konekte. Ok. La m ap konekte avèk email sa. Yon fwa ke m fin konekte a email sa, ok, men dashboard la. La, nou wè la, e, bon, ann kòmanse sou espas kote w wè ki gen imaj la mwa. Ok, nou prale la, premye, e nou prale nan ikon anlè a, kote n make koupon an. Ou wè la, genyen 3 koupon, ok. Youn nan koupon yo, nou gen yon premye ki se yon diferans de mwens 40 dola sou tout acha m ap fè ki over, alò ki antre 220 e plis. E mwen gen yon 40 dola de mwens ke m ap peye. A, si m ap achte pou 150 dola e plis, e se mwens 30 dola. De 80 dola e plis, e mwens 10 dola. La kounye a, ou menm, ou kapab toujou aplike li si toutfwa ou vle, ok? Ou ka al chèche sa e koupon ki, kòm m poko gen, sa son youn mwen apèn ouvri pou m kapab pataje ansanm avèk nou konesans sa. Apre sa, lòt sa yo, m pa bezwen pran anpil tan pou m al eksplike nou. Lòt pati ki enpòtan nan sa ankò, se espas sa, reglaj la. Kote ou menm ou kapab al parametre kont ou, ou wè la kote ou ka mete adrès ou, kote ou ka mete opsyon pèman, ou ka mete opsyon pèman ou vle a, si w monte sou li w ap wè kote yo ba w pou w antre kat ou, pou ou kapab gen aksè pou e sou aplikasyon an. La se li kote w ye a, lang ou vle, e monè ke w vle pou l parèt la, ok, etsetera. Bon, kounye a nou prale nan lòt pati. La nou gade se panye. Bon, ban m ale nan premye a avèk nou dabò, ki se achte. Lè nou rive la, la se tankou se yon paj dakèy li ye, kote yo pwopoze nou tout pwodui, kote w wè tout pwodui yo nèt, yo afiche. E nou gen yon dezyèm ikon ankò ki se kategori. La, lè w ale nan kategori a, yo ba w tout kategori ki genyen yo. Ann pran egzanp, ou gen nan menm nouvo yo mete l, sa ki vann pi cho, lè fini yo mete e vètman pou gason, pou fi, pou timoun, ou menm e gen bagay elektwonik tou, bagay elektwomenaje, ou menm ou chwazi pwodui pou bèt, pou tout sa w bezwen. La, nou ale nan kategori. Alò, gen yon bagay ou ka fè, si w vle ou menm. Alò, pa fòseman fòk ou ale nan kategori. Ale nan sa, se yon moun, m te kapab di w, k ap chèche de pwodui ki petèt, ki poko gen yon ide de pwodui. Se yon moun ki poko gen yon ide de pwodui ki pa bay. Men ou menm ki deja gen yon ide de pwodui, ou konn ki pwodui ou pral achte, la, otomatikman ou ale la, ou antre pwodui ou bezwen an. Ann pran egzanp, ou bezwen e nenpòt sa ou bezwen an, ou antre la, ou tape l, oubyen si w genyen pwodui a tou, oswa ou genyen li nan galri w, oubyen ou genyen li nan men w, ou vle pran foto a pou al fè rechèch la, la ou kapab fè l la. Men kòm mwen menm, mwen gentan chwazi deja, e lè w ap chwazi, ann pran egzanp, bon, m pral pran egzanp avè w, ban m al chwazi, ok, Yo men close it. Ok, la. M ap di, m ap chwazi, ok, ban m ale nan, ok, ban m wè pantalon sa, ok. Ok, ban m gade jeans sa pou m wè, ok. Ann di m ap chwazi sa. La, fò nou prale la, n ap wè nou gen anviwon 5 koulè. Ou wè, sa se yon koulè, ou wè. Men yon lòt koulè la ankò. Yon lòt koulè sa ankò, yon lòt koulè, yon lòt koulè. Dabò, ou sipoze chwazi ki koulè ou bezwen. Ann pran egzanp, mwen menm, m chwazi koulè sa, koulè ble sa, ok. Kounye a la, fòk ou al chwazi ki size ou bezwen. La, ou chwazi size la. Alò, gon bagay ankò la e Shein bay, m te kapab di w se youn nan pi bèl avantaj, kote ou menm ou kapab al seleksyone size ou dirèkteman. Ann pran egzanp, gen de moun, dèfwa, e size yo mete a konn vrèman, vrèman ba yo. Ou menm, ou yo ba w tout posiblite pou al chèche size ou, pou di men konbyen senti a dwe ye, men konbyen, an nou di pye a dwe ye, tèl bagay, tèl bagay. Tout sa yo, se de avantaj li bay, ou konprann? Ou menm, ou ka chwazi size ou, ou chwazi size ou la, ou di men kòman, konprann? La, yo pèmèt ou jwenn li sou mezi ou menm ou chwazi a. Paske le pli souvan, Shein, li menm li fè pwodiksyon tou. Li fè, alò, tout pwodui l ap vann yo, se yo menm ki pwodui yo. Se yo menm ki pwodui sa ke y ap vann nan. Sa vle di se pwòp faktori pa yo yo genyen. Ou menm la, se youn nan bèl avantaj li genyen. Tankou moun ki fat yo, dèfwa ki pa tèlman ka jwenn, m te kapab di w vètman pou yo, yo kapab monte. Ann pran egzanp sa la ankò, ann gade, ann al gade sa, ok. W ap wè la, sa li menm li gen 2 koulè. W ap wè men youn, men lòt koulè a. Sa vle di fòk nou toujou make sure ke nou chwazi koulè a e nou chwazi size la. Si toutfwa nou menm nou vle al chwazi, e m te kapab di w pwòp size pa nou, a wè, mezi pwodui, e w al chwazi e size ou sou mezi, ou kapab fè l. La, yon fwa w fin fè l, ou wè mwen ajoute l nan panye m nan. La, w ap wè panye m nan ogmante. An nou di kounye a, m prale pase nan kad kote pou m al peye sa m deja mete nan panye m yo. Ou wè, men tout pwodui m mete nan panye m yo. Sa ka rive m mete yon kantite pwodui nan panye m, m pa al achte tout. Ok, m ap chwazi, m di ok, m te gen sa nan panye mwen, m ka chwazi sa. Ok, e ann di sa, m ap pran 3 ladan l, m prale la, m ap mete 3. M chwazi 3. Ok, sa m ap pran, si m ap pran 2 ladan l, m ajoute 2, ou konprann? La, w ap wè, oubyen, bay, ou wè total la, m gentan pase a 140 dola. Ok, pa bliye m te gen yon pwomosyon, ou wè, sovgade, e 48 dola, ok. M ap bat pou l rive nan montan yo te di m nan pou m kapab gen yon ide de li, ok. Ok, m ajoute sa, m ajoute sa, ok. La, ok, nou wè. Ok, ok. E la yo di mwen, m kapab benefisye free shipping. Ann pran egzanp tankou, ou menm ki ta vle achte pwodui sa, ou voye l nan yon antrepo Etazini, gen posiblite pou w pa peye shipping pou li. Paske, gon kantite ke w achte, alò, e m ap montre nou, m ap gentan, m ap fè yon lòt videyo pou montre nou lis peyi, kote si w la yo, ou kapab benefisye pri shipping, e ou kapab benefisye free shipping sou Shein. Ok, la, kounye a, m pral pase nan kad pou n peye. An nou di la, wè, e total mwen achte pou 244 dola. Wè, 244 dola. Epi w ap wè, shipping nan, li free. Sa vle di, m pa gen kòb m pral peye pou shipping. Ok. La, kounye a, se t ap yon bèl avantaj si toutfwa te gen yon livrezon dirèk ann Ayiti. Kounye a, kisa k pase? La, yo, ok, ban m antre kat la, yo mande m, ok. Ok, ok, m pral antre adrès mwen, ok, adrès. La, nou gen yon pwoblèm la. Si w wè, lò, si w wè, ann pran egzanp, ou wè m mete la, ou wè kisa yo di m, yo di m, pou le moman, yo pa fè livrezon ann Ayiti. Men ou menm ki petèt ann Ayiti ki vle achte, ou kapab voye l nan adrès la, ou menm si w vle gade peyi kote w ye a, si gen posiblite ou ka jwenn livrezon, ou kapab ale la pou al chèche pwodui a. Ann pran egzanp, m ap mete Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn, ok, la. W ap wè la, Sendomeng pami peyi ke yo fè livrezon. La, ou menm ou sipoze antre adrès ou, bay tout detay ou la, apre sa, pou seleksyone nan save. Lè w fin save li kounye a, e lòt bagay pou fè tou, ou sipoze gen yon, ou sipoze mete yon nimewo telefòn, paske lè ke w ap resevwa livrezon an, lè w ap resevwa livrezon an, yo sipoze jwenn ou sou yon nimewo pou si toutfwa yo pa ta jwenn ou, pou si toutfwa yo pa ta jwenn adrès la pou yo kapab rele w ou menm pou w kapab verifye adrès la ansanm avèk yo. La, nou prale montre w, alò sa se kote ou menm ou kapab antre adrès la, adrès de livrezon an. Si w vle tou, depi lè w ap bay kont ou an, ann ale, ban m tounen pou m ka montre nou sa. Ok, ban m tounen la pou m ka montre nou. Depi lè nou ap kreye kont lan, nou kapab toujou ale la pou n al konfigire adrès nou. Wè la? Ok, la ou kapab tou mete adrès ou. Yon fwa ou chwazi yon adrès, ou kapab toujou chwazi yon adrès. Bon, m te gen adrès la pa defo, ban m siprime l. Ou kapab ajoute yon adrès pa defo. Otomatikman ou seleksyone yon adrès pa defo. Sa vle di lè w ap fè acha, y ap toujou pwopoze w adrès sa. Ou menm si w vle chanje adrès, ou kapab toujou chanje adrès. E, alò, nou p ap fè videyo a twò long, nou kanpe l la pou le moman, epi aprè n ap fè de kòmand avè w, nou pwomèt ou sa. M ap fè kòmand sou Shein avè w pou m swiv li avè w pou jiskaske li vini pou m montre w kòman sa fonksyone. Deja, mèsi paske w pran tan w pou gad videyo sa, pa bliye pataje l epi kite yon kòmantè pou nou e abòne avèk chanèl la si toutfwa w poko fè sa. Deja mèsi pou yon lòt videyo.